Depi maten m pa pran yon ti dlo sik rape. Vwazin! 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 Wi, m la, m vini. Kote w ye la? M la, wi, vwa. Jesus! Kòman nou ye la menm? Mezanmi! Ou pa wè menm non. Chita. Mèsi. Pe koze. Zanmi vwa? M sa w fè menm? Ah, aba nou la vwazin. Zanmi vwa? Ay, ay, ay. Bagay yo anpil wi vwazin. Bagay yo anpil vre wi vwa. M pa wè w menm non. M la vwazin m la. M pa mache ou konnen. Yon granmoun nan sou kont mwen malad se mwen k ap okipe li. Tande koze. Zanmi vwa, depi maten m pa pran anyen non vwa, w pa gen anyen la. Zanmi vwazin. Gade apèn soti nan raje a la. M di m espere timoun yo la pou mwen si m wè w achte yon gwo de gri nan boutik la anba pou mwen. Pou mwen sa mete nan dife. Bon, depi maten, m pa wè timoun yo si yo monte, si yo desann, apèn m rive sot nan jaden la. Zanmi vwa. Bagay yo di wi. Ou gade, ou moute bourik ou vwazin. Ah, ou konnen. Pa gen anyen menm non. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Tande koze. E ou vin chèche. Ah, pa gen anyen non vwazin. Men vwazin. Men si w te gen yon bagay vwa. M ta di w yon bagay, men ou pa gen anyen pou bay moun. M pa ka di w anyen. Ah, ou ta di yon bagay? Ah, vwazin, e vwazin m ye. E vwazin m ye. Ou pa bezwen gon bagay m ap manje pou di m yon bagay, vwazin. Si w gon bagay w anvi di m. E di m li, vwazin. Oh, oh, mezanmi. Tande koze. Mesye. Kounye a kilè timoun Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Yo ta vini kare nou ba ba nou konnen jodi a se weekend li ye. Bon lè yo konnen timoun y ap pran ti plezi yo deyò a. Ay. Wap ban m al achte bagay la pou ou. E sa l ye la menm? Bon m al achte ti diri a pou mwen nan dife pou timoun yo. Fè m al jwenn ti kal m pot pou granmoun nan. Men vwazin, si w te vin dèyè manje la, w ta di m manje w vin dèyè vwa. Ou vin la w di, ou mande m di w m pa gen anyen. M kounye a m di w se yon kote di m pral voye achte timoun yo achte pou m fè yon ti manje, kounye a w ap di m ou pral achte l pou mwen. Si w te di m dèyè manje w te vini, m ta fè yon bagay pou ou vwazin. Ah non vwazin. Pa yon sa avè m, pa blaze m konsa devan pòt ou a. M pa vin mande w la. E pa kesyon de mande vwa a, e jan w di bagay la. E timoun yo m konn voye achte diri pou mwen. Kounye a ou pa ka vini pou di pou al achte l pou mwen pou bay pou granmoun nan. M pa konn anyen de granmoun nan non vwazin. Jezi. Vwazin nan fè yon lòt fason. Ki fason l ye la? Ou ban m ti kòb la ou ta pral achte diri a n ap jere sa yon lòt fason vwazen oh oh. Sa vle di vwazin m ap ba w w ap ban m. Wi. Oh ou pale fò konsa se si vwazinaj w ap pase la. Non ou pa bezwen enkyete w vwazin, pa bezwen enkyete w. Sa vle di ou di w ap ban m pou m ba w. Wi. De koze vwazin nan. Ah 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 Tande koze Mezanmi. Monchè vwazen, fè sa anvan timoun yo vini. Fè sa rapid. Rapid vwazen. Anvan timoun yo vini. Ou konnen timoun yo dezòd. Yo renmen pale. Men vwa, sa w ap ban m yon bagay, ban mwen men m pa gen anyen m ap ba w. Ou pa gen anyen vwazin. Sa w ap ban m yon bagay vwazin, ban mwen, m pa gen anyen pou m ba w vwazin. Kouman e pou m ba w pou ban m nan? Ah vwazin. E vwazin nou, e vwazin, vwazin ou m ye. Si w vin la ou gon bagay, kòm e separe w ap separe. Sa w ap separe, ban m, ban m pa m, ou pa ka bezwen pou m ba w pou ban mwen. E vwazin ou m ye. On di n ap fè vwazin, on di n ap fè. Paske m pa bay granmoun nan depi maten m bezwen al ba l on bagay. Fè on jan pou mwen.